Yo deside pa ban nou bakòp, yo di konsa poukisa e pa lapolis nou te vin pase, nou pa pase pa lapolis anvan. Imajine w ke m p ap viv nan peyi an, so fò m vini pou m vin fè sa m ap fè a, m vin kote w, m desann vin kote w, m pase kote nou. Pou mizè nou pase nan wout, nou dòmi nan wout. Nou pako janm dòmi la, nou dòmi nan bwa, nan kache. So, nèg yo deside, nèg yo deside pa ban nou lapolis, yo deside pa ban nou bakòp. Nèg yo tire sou nou, gen nèg ki tire sou nou. Yo manke sezi kamyon, yo manke sezi kamyon an. Wi, egzakteman, yo manke sezi kamyon an nan men nou. Kounye a se sove nou sove. Lapolis Okay pa ban nou bakòp. Mesye nou malonèt anpil, pou yon tranbleman de tè pase moun nan kite gran peyi, atis yo deplase pou yo vin fè zèv nan sikonstans sa k pase a pou se pwòp ayisyen parèy ou ki nan sikonstans epi se nou menm nou menm k ap peze yo ankò, mesye yo k ap eksplike vit machin yo kraze tandi ke otorite ta sipoze kanpe ansanm avèk yo en nou pa kanpe avèk yo pou nou fè pou nou kite tout bagay sa yo pase mesye yo tandi ke se byen yo vin fè e pa sa non se pou bagay lan te pase anlè. Pou l te pase anlè, rive jwenn anlè, epi lè fini, yo ta fè magouy ansanm avèk sa, vann, mete lajan nan mouda pòch yo pou yo bay ti minorite k rete a, nou bay pèp lan li. Pèp k ap soufri, k ap dòmi, dlo ap mouye yo a, se konsa pou l te sipoze pase. E nou malonèt anpil, pafwa se pwòp nou menm, pa vin di se peyi, o se ameriken, se an Frans, se Kanada k anpeche nou avanse. Nou fout, se obstak tèt nou. Se nou k anpeche peyi a avanse. Nou pa gen konsyans, Ayisyen pa gen sa ki rele konsyans. Pou n konsyantize nou, pou nou wè nou fout merite chanje mantalite visye ke nou genyen an. E m ap tann tout moun k ap vin kanpe anba pòs la pou ap vin di, oh mwen se nan politik. M pa fout nan politik. Antanke sitwayèn, se yon bagay pase la ki nèvan m ka pale de li menm. Ok, aprann wè tèt nou nan yon dimansyon. Nou fè tout lòt peyi wè nou, se nou menm ki pi sal nan tout nasyon. Lè yo wè ayisyen yo sipoze kouri, yo anvi kouri twòp move aksyon. Hein? Tan pou yo ta tande non, non nou pap ka tande non nou non. Non nou pap ka tande pou ap site byen, pou ap di konsa ke yo tap bay sekirite avèk moun sa yo dyaspora yo, yo tap bay sekirite ansanm avèk atis yo pou vin separe bagay pou moun ki sibi nan tranbleman de tè. Non nou pap di non nou site la. Si pou non nou site nan konplotay ap tande non nou site. Si sa fè anndan peyi sa. Ou wè majorite jèn yo oblije kite Ayiti, al chache lavi miyò nan ti Antiy, nan lòt kote. Hein? Dè milye de pèsòn ap mouri nan wout e Meksik lan, poukisa pou y ap antre lòt kote al chache travay? Paske depi moun nan anlè l anlè nèt, depi moun nan gen bagay la nan men l li p ap fout separe avèk moun. Ayisyen chich, Ayisyen tout bèt. M felisite tout dyaspora, tout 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 atis. Pye nou pa koupe. M byen kontan zye nou kòmanse kale yeah Ki vle di yo nou mache menm vin fè afè nou pa fout bay pyès moun responsab fè anyen pou nou. Nou ta sipoze la ap bay sekirite ak tout moun kap antre vin fè zèv avèk moun sa yo kap sibi lapli ap mouye yo grangou kay yo kraze. Bay peyi yon chans pou avanse.